bagay ki lanmou, bagay lò sèlman mwen k ap jere. N ap vire, n ap jere sa. A wi la menm, bagay kout wòl zòn nan menm, non, papa. Sa ki gen menm? Paske nan se la tèt frèt baz. E ou m ap swiv wi frè. Dèyè ou, e ou m ap swiv frè. M ap swiv frè. Mwen la m ye menm, w ap swiv mwen menm. E kòve w ap fè monchè, se mwen w ap swiv menm. Mwen menm baz, tout sa k nan men w, e mwen li frè. Mwen m pa sou anyen la frè. Wè nou de a nan baz la la menm, poko lòt nèg yo. Nèg yo, nèg rele Bob Zaka, ou pa konn Bob Zaka menm? Kiyès? Sa otè ti mesye tou an? Bob Zaka! Konn misye vre. Misye lèd wi menn. Nèg sa tèlman soumoun. Ou konn lè soumoun menm. Wè, depi la m ap fè yon gwo zòt nan, yon gwo zòt. Men wotè, wè, men wotè, wè yon malta, yon boutèy malta pi gwo ke, pi wo ke misye menm. Nèg sa tèlman soumoun frè a. M ap pare tann li la jodi a. Jodi a la fò m pase nan baz la papa. Aprè fò m frekan avè m frè a. M ap pare tann li la jodi a. Menm mwen byen. Oh, gade nèg yo. Ti mesye, ti mesye. Zanmi m ye frè. M pa gade yo non frè. Kote ras m ye? Zanmi m ye frè. M ras m ye, m pa gade yo, gade oto. Sa lekòl la papa, lekòl la grimas. Sa tèlman soumoun menm. Yo, ou twò soumoun wi papa, zanmi m ye menm. Gad yon nèg eklere menm. Oh mesye. Mesye kisa? Sa m fè nou mesye? Kòman sa w fè nou? Non m pa fè nou anyen. Mesye konnen m ap di nou sa, manje kay vwazin mwen tèlman m sot manje la. Konnen menm e sa m fè nan zòn nan menm. Sa n genyen mesye? M pa gen anyen, sa n genyen n ap gade m nan? Yo, yo, ou pa wont menm. La pou Bondye fè w nwit, e si Bondye fè w nwit baz, ap kreye w. La pou pa fè nwit ap kreye baz yo, epi se sa, se sa l kreye. Men mesye, sa wotè m nan genyen mesye? Yo, yo. Bon m pi wo ke nou. Granma, kòm misye se patnè w li ye, w a di se twa misye. Gyèt la, se sa, yo, fò non, se sa sa menm. Fè sa m ap, e bagay soumoun sa k pa bon pou mwen. Ou wè manman Adjima annik kanpe lè w vini annik kanpe nan mitan nou. Nou konn kisa n t ap pale menm. Pye djondjon sa pa janm pa nou soumoun menm. Ou te wè gen, ou te wè gen pou ou la menm. Patnè w la e granma. Èske pantalon m ap bon pou ou? Pantalon Djima t ap bon pou ou? Ebyen rete ak ou kont ou menm. Ou pa jwenn kraze baz sou ou. Gyèt menn. Gade sa nèg yo fè la a. Bon se pou sa w pa t fè m fi pito a. Hey!